moun ki leve kanpe kont Guy Philippe, apre Guy Philippe te fin fè yon deklarasyon, ebyen yo di Guy Philippe pa sipoze ap pale nan figi moun, e yo di Guy Philippe se yon blofè, Guy Philippe se yon sanwont, e yon gwoup moun nan TikTok, ebyen ki leve kanpe kont kòmandan Guy Philippe apre dènye deklarasyon li te fè a. Ebyen yo di yo pa renmen sa Guy Philippe te di nan deklarasyon. Kisa Guy Philippe te di menm bout tonton? Guy Philippe t ap kritike Alix Fils-Aimé. Ebyen deklarasyon sa a fè anpil moun leve kanpe la a, ebyen Guy Philippe t ap pale de se Fils-Aimé avèk gang yo ki kraze peyi a, ebyen kote anpil moun te kritike Guy Philippe, kote yo fè konnen Guy Philippe se blofè l ye, li toujou ap kritike men anyen l pa janm fè. Mwen m pa antre nan lojik sa a, paske ti kesyon blofè a, paske revolisyon pa konn fèt avèk yon sèl moun. Kòmandan Guy Philippe pa ta ka vini pou l fè yon revolisyon li sèlman. Se pèp la ki pou kanpe epi kolabore pou n fè revolisyon an. Men kanpe ap di Guy Philippe blofè, Guy Philippe se mantè, e se pa Guy Philippe sèlman ki t ap fè revolisyon. Alò fòk moun yo konprann byen sa k rele revolisyon. E yon batay sistèm, pa yon sèl moun ki pral pote boure, sinon y ap tchwe moun nan. Se nou menm pèp ki pou leve kanpe pou nou di moun nan, ann ale, ann batay, epi n ap jwenn fòs moun nan. Men si nou panse se yon sèl moun ki pral retire peyi sa kote l ye a zanmi m, nou fè yon erè paske n ap kritike Guy Philippe pou granmesi. Tout moun sa yo ki nan TikTok, ebyen ki leve kanpe kont kòmandan Guy Philippe la, la m pa wè poukisa non. Ou gen deklarasyon w la bout tonton? Kisa Guy Philippe t ap di menm? Pase l pou nou tande, ann tande sa Guy Philippe t ap di ki koz tout pale anpil sa yo, ki fè gwo tout atak sa yo, tout atak sa y ap fè sou Guy Philippe, pase l pou nou, n ap tounen. Ann ale. Nou pa stil de moun sa yo. Nou pa chèche travay. Nou pa djòb. Kisa pou nou fè pou nou fè echèk a moun sa yo? Se yon bon batay byen òdone pou nou fè ak sistèm nan. E batay sa a, jan m toujou di l depi 2 zan depi m rantre a la, fòk pèp la patisipe ladan l. Fòk tout moun jwe patisyon pa yo paske sa k anfas nou an, li fò, li gwo nèg. Toutotan n pa konprann sa. Toutotan tout moun ap gade panse on grenn moun, de moun ka vin sove sitiyasyon an, y ap bay tèt yo manti. Premyèman, nou pa gen mwayen ekonomik pou n fè l, nou pa gen mwayen zam bagay sa yo pou n ta fè yon revolisyon an bòn e di fòm. Donk sèl jan n ka fè l se avèk patisipasyon popilasyon an. Malerezman jiskaprezan pou pran danje a, yo wè pwoblèm nan wi. Yo tèlman nan grangou. Yo tèlman kenbe yo nan vant, e entèlektyèl nou yo sitou jenn entèlektyèl yo, paske m ka konprann granmoun yo se de vandu, yo la nan moul lan depi 40 an, men jenn entèlektyèl nou yo kote yo? Inivèsitè nou yo kote yo? Kote jenn ayisyen? Kote medya k ap fè, jounalis k ap fè travay li? Nou pa gen yon Jean Dominique ankò, nou pa gen yon Serge Beaulieu ankò. Tout moun se yon sitiyasyon yo vin sove. Ou wè dènyèman ou te wè yon ilimine nan medya ki di w wi Guy Philippe fèmen bouch ou. Epi nan demen li pouvwa ke yo pran tou 100 prezidan. Donk si nou pa met tèt nou ansanm n ap wè nèg yo ap kenbe pouvwa yo, y ap fè 2, 3 zan tranzisyon, y ap fè yon eleksyon truke e y ap mete yon poulen yo sou pouvwa a. Ponpe, n ap sote, men n ap sonje ke n te gen posiblite si n te vle pou n te chanje sitiyasyon an e posiblite a la toujou. Ah wi, men bon pandan w di sa tou senatè, menm moun sa w di a, gen youn ladan yo la m ap gade se avèk kè fè mal m wè misye al siyen pak tou, nèg la nan medya, l ap pale de peyi, epi l ap di w non, Guy Philippe pa gen okenn revolisyon Guy Philippe ap fè, Guy Philippe se revolisyon bò katedral, epi menm nèg la ou wè katab li anba bra li nan dimanch. Ou gade, ou pa wè nèg la te di w pa ba kamarad desten. Se pa yo pa gen respè pou pèp la. Lè tout moun Pestel, tout moun nan Nip, tout moun nan Grandans pran bato a, nèg yo di w pap gen okenn bato vre. Pa pou nèg fè kanpe avèk tout bagay. Bon, fò w konprann tou, nèg la gen madanm li k ap travay nan konsila, ki nan bagay, ou konnen, Bahamas. E nèg la li menm, yo te pwomèt li yon ti djòb majistra. Nèg la montre w se chèche l ap chèche. Nèg la pa janm di se yon jounalis serye l ye non. Si w vle pran l o serye, w pran l o serye. Men tout moun wè se yon ti raketè k gen yon mikwo nan men l. Non men l di sa tou, gon kesyon m ap gade la a senatè yon jounalis poze, e l di e pa jounalis la k vin la, se yon pati politik li ye. Se yon raketè, e pa yon pati politik, se yon raketè. Senatè nou mele wi, men nan bagay sa yo nou mele. Nou mele senatè. Se nan bouch yo. Pati politik yo a pa gen 15 moun non. Nan bouch yo wi pati politik la. Kòm yo gon mikwo. Y ap pale fò, y ap bagay. Gen de twa moun ki tande yo, men yo panse. Yo byen konnen yo pa vo anyen sou teren an non. E se sa k fè tou, sèl jan pou yo sove sitiyasyon an, lamizè pa dous, se pou yo vann Ayiti. Ankò yon fwa, mezanmi, jounalis serye yo, ann fè pèp sa a pran konsyans, ann ouvè je nou, ann mande tout moun ki renmen Ayiti met tèt yo ansanm, ann sispann batay antre nou. Bon, m ap mande sa. Konbyen fwa fren ouvè men l? Konbyen fwa fren nou fè tout sa n kab, nou envite de moun, nou di yo n met tèt nou ansanm pou n sove Ayiti. Men tout rale kò yo. Tout pè blan an. Tout pè sistèm nan. Tout gon bagay pè pèdi. Oubyen yo pè pèdi djòb yo. Oubyen yo pè pèdi libète yo, oubyen yo pè pèdi lavi yo, oubyen yo gon seri ti avantaj ke y ap jwi de ti envitasyon, yo pa vle pèdi yo. Men èske n ap rete konsa pou n kite yon seri de apatrid ap kraze peyi konsa toujou? Èske n ap kite Alix Didier Fils-Aimé pran yon pouvwa ki pa gen limit? Nèg la pa al nan eleksyon, se pa pèp ki ba l yon pouvwa. Nèg la kanpe, li di w li pral fè yon tranzisyon jiskaske eleksyon fèt. Nou kwè nèg sa yo ap janm kite eleksyon fèt? Se kounye a nou pral gen ensekirite. Paske fòk yo montre w ke kondisyon yo pa reyini pou eleksyon fèt. E kounye a yo pral asasinen inosan. Yo pa gen okenn plan. Dayè blan montre w li pa gen plan. Yo te ba w Kenya, yo ba w mèsenè, kounye a ba w lòt ankò, pa gen okenn plan. Donk sa n ap tann Ayisyen serye yo pou nou met tèt nou ansanm, ke w jounalis, ke w avoka, ke w medsen, ke w pwofesè, ke w se jèn inivèsitè oubyen ekolye, ann met tèt nou ansanm pou nou sove peyi a, nou oblije fè l. Youn nan pi gwo desizyon Alix Didier Fils-Aimé pran, senatè, se li chanje minis ekonomi ak finans li. Li mete yon direktè DGI, li mete yon direktè FAES, epi li remobilize CNDDR. 4 desizyon sa yo montre nou kisa, ou menm k ap gade la yon dye politik, senatè? Ou wè l pran, li pran kontwòl lajan peyi a. Paske ministè finans, tout moun konnen kisa l reprezante. Li pran kontwòl lajan. Li te deja gen tout kontwòl tout bagay ministè regalyen yo, li gen yo. Nou pa bezwen bay tèt nou manti, misye kontwole peyi. Misye di w, pandan misye ap pale, misye di w kan l fin fè rankont sa, siyen sa, li pral refè yon kabinè pandan ke se konsèy dè minis la k pou pran desizyon. Èske minis sa yo ap aksepte demisyone? Èske Alix Fils-Aimé gen pouvwa pou l revoke minis ki la yo avè l yo? Paske yo tout, yo rantre sou menm kondisyon an, se KPT a k mete yo. Se pouvwa KPT a k ap kontinye. Sou ki ribrik li pral di yon minis kounye a la l revoke l? An gwo nèg. Se an gwo nèg sèlman l kab fè l, se an gwo nèg l ap fè l, paske lè sa a l ap gen lame, lapolis, entènasyonal la, pil ti tchoul yo, e ki dèyè djòb, k ap bakòp li. Ou wè ke nou rantre nan ilegalite total. Donk sa nou konprann nan tout sa l ap fè a, revokasyon l fè epi tout desizyon ke y ap pran yo, se ke jodi a sistèm nan pa kache figi l ankò. Jodi a yon seri de moun, yon gwoup moun ki te konn konsantre yo sèlman nan biznis, nan fè lajan, jodi a yo pa vle fè politik de doublure ankò, yo di yo pran pouvwa yo. E malerezman, se reprezantan 99.9 pousan popilasyon ayisyèn nan, se yo k ap trayi, ki fè moun sa yo ap fè sa y ap fè a la. Paske se pa siwo libanè k ap kraze Ayiti la. Se pa milat k ap kraze Ayiti. Se nou menm nèg nwè k anndan lapolis la, 99.9 pousan an. Se nou menm ki anndan lame a, 99.9 pousan an. Se nou popilasyon an, 99 pousan an. Se nou k aksepte, se nou k tolere, se nou k ankouraje nèg yo, se nou k ba yo pouvwa total sa a. Èske n ap kontinye ba yo epi y ap kraze n ankò? Aprè ap ban nou ti manje, pale n mal, ranse. Radio Tragic FM 89.9 FM. Nou vin fè bagay yo yon lòt jan. Pou n frennen deriv sa a. M ta swete se la nou rive e m konte anpil sou jounalis serye yo pou ede n fè moun yo konprann konpleksite pwoblèm nan. Talè w t ap di nou senatè tout moun pè sanksyon, nou wè e klas sa n rele elit entèlektyèl peyi a ke mwen m toujou di bagay sa fò n repanse l, m pa menm vle di gen elit, elit ekonomik la ou wè tout nèg pè sanksyon, ou wè kisa k pase CPT a, Smith Augustin fin siyen pou voye PM nan ale, aprè l di l pa siyen ankò, l retire kò l, li tou di l pa nan bagay konsa. Lè yo mande pou yo siyen pou yo retire kowòdonatè a ki se Laurent Saint-Cyr, misye di non l pa nan bagay konsa. Sa montre nou nèg yo pè sanksyon. E ou menm senatè, ou pa pè pou nèg yo pa ditou yo mete w sou yon lis sanksyon tèt chaje la? Wè sanksyon se politik, wap sonje blan te di w li met tan sou tèt Vitelòm, tan sou tèt lanmò 100 jou, tan sou tèt wè kounya yo di w e yo pral fè dezarmman, gen de nèg yo retire non yo sou lis teworis. Ou genlè pa wè nan kisa n pran an. Nou mele ak yon ekip raketè nasyonal e entènasyonal ki pran peyi a an otaj. Sa ki afè sanksyon blan? Ki te mele m ak sanksyon blan? Si yo t ap sanksyone moun, si yo t ap wè moun k ap kraze e destabilize Ayiti, premye moun ki ta sou lis la, se ta anbasadè ameriken oubyen chaje dafè ameriken. Premye moun ki ta sou lis la, se chèf polis yo, chèf lame yo, pa pran responsablite yo vizavi de pèp yo e de peyi yo, ki trayi. Paske pa gen anyen serye la ke si gen volonte politik ke lapolis ak lame pa t ka rezoud nan 90 jou. Pa gen anyen serye. Tout kòb ou wè k ap depanse, k ap gagòte a, se yon fèt eksprè. Pwoblèm nan pa rive nan eta l ye la pou Ayisyen pa ta ka rezoud li. Oubyen yo sòt anpil, oubyen se yon ekip machann peyi k vin kraze e detwi peyi a. M plis kwè se machann peyi a yo ye. Se detwi yo bezwen detwi peyi a. Yo ka fè de sanksyon blan. Bon, m pa konn poukisa blan pa mete m nan sanksyon lè l vle. M pa bezwen viza blan, m pa bezwen al kay blan. Si blan vle sanksyone. Men sa sanksyon blan vle di. Nan konstitisyon ayisyèn nan, m pa janm wè yo pale de entèl se sanksyone pa blan, men sa l ka fè, men sa l pa kab fè non. Sa k bay blan sa dwa sa pou l antre nan yon peyi w e l deside kiyès ki pou minis jistis, kiyès ki pou chèf lame, chèf lapolis, se li ki deside tout bagay nan peyi w avèk yon oligach, yon ekip oligak kowonpi jouk nan zo. Epi nou menm kòm pèp, nou menm kòm sosyete, nou aksepte l. Men mezanmi laprès, li lè pou nou fè travay nou wi. Nou gen yon gwo travay pou nou fè wi, près serye a, jounalis serye yo. Li lè pou nou ouvè je pèp la. Ou janm tande moun pale de yon seri de bagay an Ayiti? Ki te tande yon lòt piti ta fè yon bagay la, w ap tande, ou ta wè lakay mwen, ou ta jwenn mwen te gen sou tèt lakay mwen pa egzanp. yon ti jaden mariwana. Lè konsa m pa t nan prizon, m t ap anba lanmè. Men ou pa t wè sa k te pase kay Apèd la? Ou janm tande yo pale de li ankò? Tout gwo dosye koripsyon, kraze peyi a, ou janm tande yo pale de yo? Nou vin fè bagay yo yon lòt jan. Donk y ap fè n batay antre nou. Y ap fè nou youn rayi lòt. Olye ke nou antann nou nou menm pou n kraze tren sa a, n ap kite moun yo mete nou youn anfas lòt. Li lè li tan mezanmi nan laprès la, jounalis e tout lòt ayisyen, jèn inivèsitè yo, reveye nou. Menm jan yo met tèt yo ansanm pou kraze peyi a, ann met tèt nou ansanm pou n frennen yo. Non men sa w di la wi senatè, ou gon bagay ou di la se vre. Ou di ke e gen de pawòl ou wè pa pale nan lòt medya yo, ou wè laprès la pa fè travay li. E men se nòmal pou yo pa fè travay yo senatè paske pa bliye patwon medya yo si n ap fè yon ti radyografi de yo n ap wè kiyès yo ye. N ap wè ak kiyès, kiyès ki fanmi yo, n ap wè kote y ap viv, n ap wè ki paspò ke yo genyen. Donk, lè w pale de konplo a, mwen menm, m menm ale pi lwen pou m di fòk nou nasyonalize laprès ayisyèn. Paske se yon, e près la li devye nèt de veritab misyon l. Men kounye a la, senatè, mwen, ban mwen di w, senatè pou n mennen batay sa a, fò n pran pouvwa a. Èske se pwoblèm estrateji ke n genyen oubyen èske se ekip la ki poko fin monte, ki poko fin monte, byen antandi, ki fè ke pran pouvwa a parèt tèlman difisil pou nou, senatè, ou ka di ke Fils-Aimé ka plis fasil reyisi ke ekip pa w la. Kisa k koz, senatè? Premyèman, nou pa gen mwayen politikman. Sa vle di nou poukont nou. Nou gen kèk zanmi, nou gen kèk moun, men nou manke. Nou pa gen materyèl, nou pa gen yon nèg nan lame oubyen nan lapolis ki wo plase, ki gen fòs, ki di oke, li se yon Ayisyen tout bon, li renmen peyi l, li prè pou l riske djòb li avè w. Ou wè depi nèg yo met men yo nan yon bagay ki gen pou l wè avèk sove larepiblik, sove lanasyon, ou wè jan yo kouri? A mwen m pa nan sa, a m p ap pran zam kont peyi m, a m p ap pran zam kont leta peyi m. Kòm kwa yon nèg paske w nan leta, paske w se polisye ou lame oubyen ou se yon nenpòt anplwaye leta, si peyi w an danje, ou pa kab riske ti djòb sa a? Peyi w an danje ou pa kab pran okenn risk pou li? Bon kisa w vo? Donk, ou sot di nèg yo pi pre pou yo kenbe pouvwa ke nou menm. Mwen m pa kwè sa sèlman. Se pa sa sèlman n gen kòm pi gwo ènmi n genyen. Pi gwo moun k ap pale apa de trèt nan mitan n yo, se paske nou menm nan fren an. Nou menm nan ekip sa, tout tan n ap defann kesyon Jovenel Moïse. Se nou sèlman k kanpe k mande jistis pa egzanp pou prezidan Jovenel Moïse. Kòm pati politik, kòm gwoup ki anvi pran pouvwa. Ou wè lòt moun yo k ap pale de li, paske moun k ap dirije, k ap pran desizyon yo, tout men yo tranpe nan san prezidan Jovenel Moïse. E nou menm lefètke n ap pale sa chak jou a, sa fè ke chak jou tou n ap vin pi lwen de pouvwa e chak jou n ap gen plis ènmi. Tout asasen prezidan Jovenel yo, ou pa t wè yo 3 ka ladan yo, se yo ki t al chita al siyen akò sa a wi. Donk nou menm nan fron an, nou gen yon seri de prensip, nou di nou p ap negosye. Prezidan Jovenel menm, apa l pa t gen moun ditou, l pa t gen fanmi? Ou menm ki te la, m pa t la. Prezidan Jovenel pa t gen fanmi ditou? Li pa t gen zanmi? trajik. Paske m wè twa ka nèg ki te met minis, premye minis, yo se yo k ap siyen. Tout nan tout pouvwa yo, yo pa janm mande jistis pou li. Yo pa janm fè anyen, menm yon tantativ pou ta gen yon jistis pou peyi Dayiti. Kote yo? Kot moun ki te minis, ki te depite, senatè ki t ap fè tchoul Jovenel Moïse, ki t ap vòlè kòb karavàn? Kote yo? Yo tout abandone prezidan, paske se sèl prezidan ki te vle chanjman. Sèl li menm ki te vle sakrifye vi l pou lòt Ayiti. Yo tout se rantre anba l pou te vin fè lajan, pou te vin itilize djòb prezidan yo menm pou yo te avanse. Donk kot moun sa yo, ou menm jounalis, yon jou, fè apèl a yo non. Ki pa t gen fanmi? Kote yo? Antouka, batay la menm lè l parèt pre e fasil pou gwoup ki sou pouvwa a, men jou pèp la, jenès la, nou tout, nou met tèt nou ansanm, menm lè pa 100 pou 100, men yon pati nan nou, nou met tèt nou ansanm, nou retire divizyon, nou bliye divizyon, tankou tout moun, tankou zansèt nou yo te fè a, nou antann nou sou sa. Sove Ayiti, w ap wè l fasil, w ap wè l trè fasil. Paske pa gen okenn lame, pa gen okenn polis ki ka touye tout yon pèp. FM. Palan de jistis pou prezidan Jovenel Moïse senatè, gen moun ki di e toutotan se pa yon ekip ki ta pwòch prezidan Jovenel ki pran pouvwa Jovenel pap janm jwenn jistis. Gen moun se sa yo di. Gen moun ki di tou, ou tande pawòl sa nan bouch mwen, minis Nader, senatè Guy Philippe. Men, nan entènasyonal la tou senatè, gon volonte tou pou prezidan Jovenel Moïse pa jwenn jistis. Ann gade, ni caricom pa janm te soti yon nòt pou yo te bay kondoleyans yo a prezidan an, ni OEA pa fè l tou, alòske Ayiti manm OEA, l manm caricom, ni l'ONU. Prezidan Biden pa t Prezidan Biden pa t fè l tou non. Prezidan Biden pa t fè l. Bon, kounye a la, sa montre nou, senatè, e depi w ap pale de jistis pou prezidan Jovenel Moïse, entènasyonal la sanble pa avè w tou non. Monchè, prezidan te pou kont li. Prezidan se t on ti il ki te nan mitan oseyan. Radio Tragic FM 89.9 FM Nou vin fè bagay yo yon lòt jan. Kounye a, kisa nou ka espere? E paske nou wè anpil dosye ap soti la, e nou jwenn Sauveur Pierre Etienne dènyèman ki di Smith Augustin te bay 19 kolonbyen viza pou yo vin asasinen prezidan an, e misye di li gen revelasyon, gen prèv li pap bay, men toutfwa lajistis vle lap bay yo. Nou wè tou e Miami Herald gon atik byen long ki soti kote Léon Charles di kategorikman Pierre Espérance mele jiskokou nan lanmò prezidan an. Senatè lè w ap tande tout revelasyon sa yo, ou menm ki pat la lè asasina a, lè w vin tande yo, sa montre n kisa? Prezidan se trèt sèlman ki te bò kote l?